serye non, frè sa. Ou pa di m non. Frè sa, ou pa konn, ou konnen m pa fò nan bagay yo, m pa konn mouvman yo. Yo bay mwen nan montre m sa w ap di m nan klè. Yo patwon, mwen jis ban mwen men bagay la la, si w vle kounya la m ap ba ou l. Paske m pa konn pa. Pale avè m serye kounya frè. M pa di anyen non. Ban m afè m non. Ban m lòt bagay ou fè avè l la kounya. Non, m pa fè anyen non, patwon. Lage pye w, lage pye w. Vòlè. Fèk kare mande moun nan lari a. M chache lòt nèg m bay sa, m pa ka rete, m pa gen nèg k ap fè mari m non, m pase level sa deja. Aba yo gen premye ane, dezyèm ane. Premye ane a e nèg k ap avèk manchèt la. Dezyèm ane a e nèg k ap prete zam nan, twazyèm ane a e nèg ki gen zam pa l. E filo a se nèg, e nèg k ap dirije a. Black yo la m fizye misye papa. Nan pran zam wi Black yo pral pran 50 nan menm wi papa. Moun ap fann moun nan laba. Se kòm nan lari a papa. Cheri ou konn sak fè m fè w vin kote m la? Wi, m bezwen konnen. Mwen menm m pa fin renmen bagay pa telefòn nan, bagay sa yo, sa m di w lan non, ou di m li pa telefòn. M jis, m bezwen l yon lòt fason. Sa vle di jis, cheri, kaka m bebe, kaka m pito, mwen m plis renmen lòt fòm konsa pito. Depi ke w wè m di w wi, se wi. E m te reponn ou sensèman. Non, m pa di w pa reponn mwen sensèman. M jis pa fin feel li nan kòmsi nan telefòn nan. Wi cheri. M apatyen avè w bebe. Sa vle di dezòmè? Wi. Wè sa m di w non cheri. Ou pran mwen. Wi babe, m ansanm avè w pou life la. Se promis. Cheri, apa w mawon bebe? Kijan sa vle di ou di w mennaj mwen ou pa kole sou mwen pa kaka cheri. Ok cheri, ou ale? Wi, m tèlman gen bagay pou m fè m ale. Ou di m ou pa t kwè m te di w wi. Ebyen ok cheri, m pa gen pwoblèm non, ban mwen. Kilè ou panse m ka pase lakay ou? Demen si Dye vle m ap la wi. W ap vini? Men, Please. Ban m di w, ou konnen telefòn mwen, yo pran l. Depi m ap vini, m ap annik kòmsi di patnè a sa, m ap fè l. Kilè yo pran telefòn ou an la? Ou te di m sa pa telefòn, men m pa t fin kwè w non. Ah cheri, bon pwoblèm. Ou pa eseye sou telefòn patnè m nan, Blacky vin genyen non. Poze w, m ap jere bagay telefòn nan, ok? Cheri, bizou. pase, Seyè, di yon mo pou pitit gason, Seyè. Pitit gason pa konn bay pèsonn sekou, menm li bay, Seyè Dye. M pa kwè te mete m sou tè a pou m te soufri konsa, Jezi. Di yon mo pou mwen non, papa, papa, di yon mo pitit gason. M ap soufri, m pa ka al lekòl. Manman vini vye pou m pran tou, Seyè, si manman m te la. M pa t ap konsa non Jezi, m pa t ap konsa, woy, woy, woy. Jezi fè m souf non Jezi. Jezi di yon mo pitit gason non Seyè. Mwen fè vi sa viv Seyè. M pa al lekòl ankò Seyè, ret lekòl. Kèt mesye. Pa dat mesye, nèg la di l ap vini men oh. Sa k rèd nan bòs ayisyen men. Bòs ayisyen gen pwoblèm men. Nèg la te mèt gen 10 djòb depi w di w gen yon djòb pou li, li tou prèt a vini. Hein? Men m fin kraze seri a la, e m pa ka dòmi nan kay la san seri men. E nèg la di m l ap vini men. Misye sa fè nenpòt inèdtan depi l di l ap vini men. Nèg la pa konn kay la e mwen pou montre l kay la. Shit. Sa dwòl wi menn. Gen bòs frijidè, gen bòs tayè, bòs ebenis. Mesye, nèg sa yo tèlman bay manti menn. Kounya kiyès ki lage m nan tout bagay sa yo? Kounya e Bacha ki lage m nan tout bagay sa yo. Kounya m oblije nan kraze seri menn pou m antre nan. Bon gade pou wè jiskaprezan misye poko vini. Kounya mwen m pa ka sòti pou m kite. M pa ka soti lwen non menn pase pòt la pa gen pòt la pa gen seri menn. Kèt mesye nèg sa bay pwoblèm wi. Sa bay pwoblèm menn. Kèt! Depi kilè m mare ti dam sa? M fon jan. Bonjou Bacha. Sa k gen la? Anfòm wi. Bon m pa konn si m deranje w frè m. M nan lari a mwen prale. Ah, souple yon bagay m t ap mande w la menm. Depi maten m nan lari a la m pa jwenn anyen. Pa yon moun konn pase la konn kite yon ti grate mwen, bon. M pase lè di mwen sa, devye li l bay chen an. M pa W ap travay? M pa travay, m pa pa sa menm. Si m t ap travay m pa konn m t ap mande w, wè kijan peyi a ye menm. Peyi a di menm. E nou k met peyi a la wi. Ah, tout yon peyi. Konnen jan bagay yo ye bòs la. Ou pa nan kenbe manch? Ah, mwen menm m pa nan bagay sa yo non, bagay sa yo pa pou mwen non. On nèg segond mwen ye wi. Pral kenbe bagay sa pou mwen. Nan elèv segond epi w ap mande kòb. Bon, ou konnen, se sa, se vwala. Kiyès ki peye lekòl pou ou? Freo. Oh, ah. Kraze ba yo non, kraze ba yo men. Ah. Kraze ba yo monchè. Ou konnen m ap vini men. Ah. Kounya jis ki bò w te gentan rive la menm? Monchè pwoblèm wi menn. Ah. Toutotan w ap viv menn, w ap toujou jwenn pwoblèm wi menn. E anvan m vin la, m tande Black Yoyo di m ou te desann kote l la. Oh, ah monchè. Mache dèyè w monchè, mache dèyè w. Ou konnen m pèdi kle pa m nan men. Tout kote m vire, m ap rele w sou telefòn m pa jwenn ou. Ah! Kle a te nan men m vre. Nan kle, oh, ah monchè. Gade! Kounya oblije kraze seri a, mwen oblije vagabon m ap tann la menm. Ki pou vin monte yon lòt seri mwen, m pa ka jwenn misye menm. Misye di m l ap vini, sa fè inèdtan la, m poko janm jwenn misye menm. Monchè, ou konnen m pa fè ide si kle a te nan men m menm. Ah. Èske ou pa ka nan lari menm pou telefòn ou pa disponib menm? Monchè, e sa ki pwoblèm nan la wi menm. Ki pwoblèm ki la? M gentan fè kòlè menm, m gentan fè kòlè papa. Ou pa rele m, ou te rele m. M bouke rele w monchè. Bon mwen m al jis kay Black You, m pa ka jwenn ou menm. E ou konnen peyi a pa bon, bagay kidnaping menm. Ou nan lari telefòn pa disponib menm. Monchè, se nou de ki nan kay la. Ou konnen m pa t ap janm fè yon fason pou m pa disponib e m te nan lari. Sa k pase menm? Monchè, yon patnè friz mwen yo pran telefòn nan wi. Ou konnen depi lè manman m fin mouri, papa m mouri, so m pa gen moun ankò, m tou lage nan lari a. Ou tou fini lekòl nèt? Bon, efektivman, pase m pa jwenn yon moun. Alèz. Ki pou ede m. Sa n ap fè? M pa konnen, se ta ka fè m gade ba la, m wè ti vant mwen, ba yo la, ba yo pa bon moun menm non. Si w jwenn ti bwat chay yo, ou p ap ede tèt ou chak jou a 5 goud? Oh! Si m te jwenn li, l t ap bon mwen nèt. Ok, m ap jwenn yon money pou w ap ti bwat chay. Enben ok. Mèsi wi frè m. Mèsi wi frè m. Ah, zanmi! Mèsi bokou wi. Lage. Dakò. Lè m jodi a fò m kòl. Ki telefòn yo pran frè m? Telefòn ou an. Telefòn ou an. Kòman yo friz ou an menm? Matisan ou te ale? Kwadèboukè? Menm mwen menm, menm mwen menm m sezi bagay sa k fèt la menm. Ou ka imajine w menm m annik etan m rive m chita dèyè do kay Manno a. M ap rele Black Youyou, aprè sa pase ou konnen fò m te al jere bagay ketou a. Monchè, epi tou frè m nèg la pa gen figi vòlè menn. Ti jèn menn, ti jèn menn. Bon misye pi fre pase m menn. Vòlè pa konn make nan figi moun non menn. Misye pi fre pase m menn. Men mwen m sezi bagay la menn. Misye met ti joni nòmalman menn. Oh lè m kòmanse rele Black Youyou menn m ap pale avè l. Oh monchè oh m pa ka esplike bagay sa menn. Misye rale sou mwen kareman, rale zam wi, misye met bò kòt mwen wi. Misye pran telefòn nan menm. Kèt. Grave la. Bagay sa sitèlman fatige men sa fè lè m jwenn a Black Youyou menn, m di Black Youyou sa e lè sa menn misye a di m konsa, ou te pase lakay la men m gentan, men m pa t janm kòmsi fè ide si m te al ak li a tou non papa. Men Bondye k fè misye pa tire w menn, pase nèg yo pa konn rale pou jwèt konsa non menn. Men sa k pase menm apa w te ou ta pral travay, apa e pa rad travay ki sou ou. Ah non monchè m te retounen lakay la menn ah. M retounen lakay la m panse m t ap jwenn kle a bon ou te gentan pran lari ou menm. Pa di m ou kase bagay la non kat la. Ah bon m di w m kase l monchè. Ah m ta fè tout tan sa la m vin la m pa jwenn kle kisa m te ou te m te m te ka fè menm. Monchè e pa fòt mwen non menn, e pa fòt mwen non menn. Bon e pandan w ap di bagay kle sa la menn m sonje. Kle sa te nan pòch mwen. Epi tou menn m te sou presyon tou menn. M te ka gentan wè sa menn. Men, imajine w menn, ti jèn menn nan lari menn, nèg la te ka gon lòt bagay l ap regle menn. Yo, mesye rale zam nan sou mwen menn. Kounye a se zam yo bay jenès la menn. Jenès la pa gen anyen l ka fè anplis de sa menn. Dayè lekòl yo kraze tout enstitisyon yo. Lopital, pa gen anyen pou nèg yo ka fè de plis ke sa menn. On nèg ki kenbe zam avèk on nèg ki pa gen kenbe zam, pa gen twòp diferans menn. Pa gen twòp diferans non. Nèg ki pa kenbe zam nan se kè l kenbe menn. Ok. Men nèg ou wè k kenbe zam nan li men kran l mete li menm pou l viv. Cheri w, ou t ap aksepte m nan tout sa m di w. Ou konnen w pa moun menn. Cheri, kijan m pa moun? Ou konn se yon rès moun ou ye. M ap di w ki randevou m te ka pran manzè. E pa fòt mwen dòmi te pran m. E pa fòt ou dòmi te pran w e pou di m ou te sòti, pa vre? Sa fè konbyen fwa m ba w randevou ou pa vin nan randevou yo? Ah cheri, kalme w. Chè bagay yo pyeje wi papa. Wè menn. A yon nèg pa fèt vòlè menn, se vin ou vin vòlè menn. Ok. Se yon bezwen ou genyen ki vin fè nèg la vin vòlè. Ou pa ka kont sa menn. Eben sa n ap fè menn, sa n ap fè? Nou pral rele bòs. M rele misye deja, e misye m t ap tann la, bon m pa wè misye, m genlè pral lakay menn. Woy, fò m rele Jimmy wi pou m jere sa avè l. Alo cheri, kòman w ye? Kiyès sa w ap di kiyès? Ou pa wè Ketou bebe, ou toujou fache avè m nan? Mwen pa rele w sou lòt nimewo non cheri, se jis m t achte yon nouvo sim, se tou wi babe. Cheri, bon kite m di w babe, Pou m onèt ansanm avè w, m pa t sipoze pa vini, m ret ap dòmi, epi m ba w manti, m di w e soti m te soti. Poutan se pa vrè ditou. Mwen dezole, bebe. Bebe, sa w ap di konsa cheri? Ou pa ka padone ti madanm ou? Sèl ti madanm nan w genyen, sèl ti mari a m genyen. Padone m non cheri. N a fè yon jan fèmen pòt la oubyen n a rele yon lòt bòs men. Non, byen ok men monchè e pa fòt mwen non, ou konnen sa pa konn abitye pwodui men etan m ap vini an m ap pale a Youyou a men misye rale zam nan sou mwen monchè. Bon mèt ale w ap m ap vini pase m wè kay la tèt anba papa fè yon jan men ou pa ka kite kay la tèt anba konsa non men. Monchè m pral aranje w sa men, m pral aranje w sa. M ap tann misye depi yon 15 minit pase m pa jwenn misye ankò m ale. Ebyen m lakay la wi men. Yeah, degaje w. Yeah. Sa w ap di konsa la? Di m non bebe, sa w ap fè la? Ah ok. Anben m ap tann ou babe. E n ap wè demen si Dye voulan. Sa w ap di konsa cheri? E pa ti madanm ou sa w ap di konsa? M pa renmen lè w di sa vre non. Nan dat sa pou misye ta di l ap vini pou l pa ta gentan vini menm. Chè, m al lakay mwen tande papa. M al lakay mwen, m al tcheke yon lòt nèg menm. Gade sa m fè. M a gentan tcheke yon lòt nèg. Bon, de preferans, ou mèt vin lakay la pito. Wi, m pwomèt ou sa p ap pwodui. Kèt mesye! Jan bagay sa la fò m ta rele bòs la la wi menn paske m gen lontan m pa tande misye fò m ta ba l yon brik kanmenm menn. Ok ok ok. Kèt mesye! La m pa ka jwenn misye chèchè. Oh kouzin bòs mwen bòs mwen! Ye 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 sak gen la baz mwen? Oh men m tèlman ap eseye lontan tout eseye m ap eseye m pa janm ka pase non bòs la sak gen la menm? Oh monchè banm zoom non menn kilè wap antre la menn? Ah tout bagay nòmal baz. Zozo, sa k gen menm? Nou koze frè. E pa dat ou sa la m pa janm wè w menm. M pa pran lari menn, m pa pran lari. Oh oh, bon e lari an m viv mwen menm. M pa pran lari ankò. Avè m fon street bò lakay ou a wi papa. Sa k gen menm? Ah m te tou pral lakay ou a, m te tou razè m wè de twa moun sou wout mwen menm. Tout moun kouri epi gon grenn nèg papa. Annik dezame misye m pran tout bagay nan men misye mwen menm. Ou konn fò w pa fè sa. Sa misye ap di la menm? Tout bagay nòmal baz. Yo baz, wè sa m te kapab di w? Se ou ki bòs mwen, se ou ki afè pa m, zantray fanmi mwen, kou w rive fè m konnen. Kote w ap desann menm? O, Dèlma 31 baz. E menm sou ou monchè. M tèlman kontan jwenn ou menn. Ha ha ha, e sa m ta di tou menn? Ou fè kè m kontan bòs la. Shit! Ebyen ok. Men e bò lakay mwen ale monchè. Depi w gen sa nan men w se li k pou ba w manje ba w bwè. Si m Ok. Moun bò lakay w m bay tout respè, tout ban m respè. Fò bay pa bò lakay pa m nan tout respè. Lajan w pa bezwen. Pa fè sa, pa fè sa. Sa m pa ta ka fè on 600 dola avè l. Pa bezwen ap vire l monchè. Foto sa m bezwen efase. Ou konnen m pa twò eklere. Foto sa m bezwen efase m alèz avè l. Lakay la menn, yo misye annik rale menn, misye rale zam sou mwen menn, misye fèm kouri menn. Wa di mwen patnè wouj. Ou patnè wouj menn, misye, misye. Cheve misye boule. Yo, sa e piti pa mwen. Sa di m la menn piti pom, m fè di menm sa piti pa l. Sa menn. Pa di m bagay sa yo non papa. Pa di m bagay sa yo. Sa bezwen manje jan li a, lè m po, fò m gen kòb. Non fò pa fè sa menn. Sa m sa di m la menn. Non sa w fè a son espò pa bay. E ou menm ki pa ban m respè tande papa. Yo byen pale w papa. Pa di m anyen frè. Shit. Yeah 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 yeah. Ebyen dakò bòs, pa gen pwoblèm, m kontan bòs la. Gade misye mesye. Ebyen ok, n ap desann, n ap rive sou, n ap rive sou, n ap rive sou. Yeah bòs la, shit. Kyèt! Bòs fanmi an menn. Yo m kontan, m kontan m jwenn misye menn. Konn depi misye vin la menn, bagay pral chavire nòmal pou mwen e m konnen kyèt menn. Shit! Se m tèlman kontan m jwenn misye la menn. Kyèt menn. Fò m fon jan menn, fò m fon jan la menn. Pa m rete papa. Yeah! Yo! Wè le jou m kwaze avè w, game nan p ap osi fasil jan w fè l la la. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.